Bonjou, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Pa gen moun nan lavi a ki tou konnen, sitou lè se plim. Ok, anpil nèg ou wè deyò a la, se eksperyans ki mennen yo kote a la. Pifò nan nou, nou kòmanse, nou pa t bon menm, nou travay, nou fè rechèch, nou gen astis ki fè ke jodi a, nou pral vin pataje kèk astis ke mwen menm genyen, ke m tande avè nou, pou jere bann nou, pou ede nou kòmsi pou ba yon meyè randman e hopefully ede kòmsi yo satisfè avèk nou. Wow. DMX. Voye. Youn nan premye bagay m ap di, se anpil respè a kominote feminen an. Nan non kominote maskilen an, tout medam ki konpreyansiv, ki olye yo kouri jije yon moun paske l fè yon bèk atè, yo eseye konprann, ede li, paske mank de konfyans se youn nan bagay ki enpòtan, sitou lè w pral nan relasyon. Kòz sa ka afekte konfyans nèg la, si w pa konnen, sa ka kraze l, so gade. Ou ka deside antanke fanm ke ou pran men nèg la, ou di cheri, ann rekòmanse. Olye w al trip sou li, w al mache kòmsi fè yo pale l mal, kòz konfyans se yon bagay ke ou bezwen lè w ap fè sèks. Depandamman de jan konfyans ou ye, sa ka gen gwo ensidans sou lavi w, sou relasyon w. Donk, medam, konpreyansyon an, li dwe primòdyal pou relasyon an mache. Premye bagay, kòm metòd natirèl, m ka di nou se ben frèt. Tout nèg k ap fè spò konnen enpòtans ben frèt gen nan lavi w. Oke? Ou fin fè yon spò la oubyen avan inèdtan, 30 minit, ou pran yon ben frèt, sa ede w kraze fatig la, sa ede kòmsi w revitalize kò a, mete w djanm. Oke? Ou ka menm benyen a moun nan, anpil nèg fè l, avan y al frape, yo benyen a moun nan, yo mete yo djanm. Dezyèm bagay la se ke ou ka fè sèks a chosèt. Chosèt, yeah. Jan w tande l la. Men menm kòmsi m dòmi a chosèt, sa ede ke m rete kòmsi zen, dan le sans ke m kalm, paske chosèt la li gon faktè ke li pèmèt kòmsi ke li atandri w, ok, nèg kòmsi ki gon pwoblèm dejakilasyon prekòs, sa ka ede, kòmsi le pli souvan se eksitasyon an, so chosèt la ka jere sa, ok, e li pèmèt sikilasyon sangin nan fèt pi byen, so chosèt ka ede w. Lòt bagay se, an twazyèm, m ka di se du vin rouge. Kontrèman a lòt alkòl yo ki konn pa bon pou sèten nèg, ok, du vin rouge la, li menm, li pèmèt sikilasyon sangin nan fèt e li ede w kanpe djanm. So, si w gen yon boutèy du vin rouge lakay ou, avèk moderasyon, ou ka bwè l. Katriyèm bagay, se bwè dlo. Ok, avan w al frape, bwè anpil dlo, paske w konnen w pral depanse enèji, ou pral pèdi anpil dlo, ok, so bwè dlo a l ap ba w enèji, l ap pèmèt kòmsi li revitalize selil yo, ki ka ede w anpil nan rete djanm. Ok. Lòt bagay la ke w ka fè se lalwa. Ou ka gen lalwa lakay ou k ap gaspiye kòmsi nan jaden an, swa ou pran l, ou pase l ant boul avèk anis ou, ok, PC muscle la, zòn sa a, se li kòmsi ki ajiste lè w pral fè sèks, ok. So, ou ka andursi l, oubyen ou pase l sou tout kòmsi peni w, ok, pou w ba l fòm, ou ba l kòmsi ou ba l gwosè, ou ba l longè, ok. Oubyen ou ka deside ou pase l sou tèt glann nan yon semèn alavans, chak jou ou fè sa, w ap wè gwo enpak ke sa genyen paske lalwa gen anpil priyorite ke nou pa konnen. Ok, lòt bagay se bwè mabi, mabi nan lari a, ou ka achte kèk kòp mabi ou bwè. Labapen, manje labapen ap ba w enèji. Lòt bagay ke w ka fè se tamaren, grenadya, nou konn sa yo ye deja. So, metòd natirèl yo la, olye w al kraze tèt ou nan itilize bagay ki ka gen efè negatif, use yo. So, yo bon pou mwen, yo bon pou anpil nèg, so make sure ke ou pran swen tèt ou, medam yo, si n konnen yo, pataje nan menaj nou, aprann yo, paske se youn ki ede lòt nan relasyon, epi baw. So, subscribe, kite kòmantè yo, di m sa n panse, si nou gen lòt bagay ke nou ka pwopoze, se youn ede lòt, jenès la bezwen nou, donk, se sa l te ye, zero tabou, one love, epi baw.